Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a la nou pral pale w de gadri. Kisa nou vle pale w de gadri? Sa vle di, si w ta rete nan yon zòn ki pa twò eksklizif, yon zòn ki pa twò rezidansyèl, sa vle di, ann di, petèt Petyonvil, zòn anwo yo, se zòn boujwa boujwa. Ann di pa egzanp, ou ta rete nan yon zòn ki tankou Dèlma 33, oubyen yon zòn ki Dèlma 75, sa vle di ki pa ni yon geto, ki non pli ki pa yon zòn ki twò eksklizif. Sa vle di ou ka pwofite biznis sa. Si w ta nan yon kay ki gen espas, sa vle di se pa rete nan yon kay ki twò jennen, men yon kay ki gen espas, ou achte kèk jwèt, ou achte kèk bèso, epi ou deside mete yon ansèy ki di se cuidan niños, sa vle di ke w ap pran swen timoun, tankou daycare, w ap kab fè kòb ou ladan l. Yo ka, nan yon gadri pou yon sèl timoun, yo ka peye w jiska 3000 peso pa tèt. E pa obligasyon, sitou, sitou, sitou si timoun nan gen mwens ke 2 zan, li itilize pamper, e diaper, li itilize, li bwè, li konsome lèt, timoun nan ap gen obligasyon pou vin avèk bagay sa yo. E answit, aprèmidi, gen yon bagay ki rele merienda, sa vle di, yon bagay kon bay, m pa si ke yo di sa an kreyòl, tankou lè timoun nan fin manje a midi, bon, 3 è 4 è, yon bagay pase nan bouch li. Timoun nan vin ak sa tou. Sa vle di, w ap gen sèlman nan kòb sa l ba ou an pou e fè manje midi pou li pratikman. Sa vle di, majorite, e sitou si se lakay pa w ap fè, ou pa pral peye lokal, ou ka menm ou menm ou pa pral peye yon anplwaye ekstra. Sa vle di, majorite kòb la ap ret nan men w. Sa vle di, imajine w si w ta jwenn 10 timoun. 10 timoun pa 3000 ap fè 30 000 peso. Imajine w si w ta depanse anviwon 6 a 7 000 peso pou nouriti timoun. Ann di 10 000 peso, w ap gen prèske 20 000 peso nan men w. Se youn nan biznis ki rantab anpil. Sa vle di ou pa bezwen anpil bagay pou fè l. Okòmansman ou ka depanse, ou achte jwèt, ou achte enstalasyon pou timoun yo ka konfòtab. Epi ou si ke timoun nan l ap pran swen vrèman. Epi aprè ou p ap gen okenn pwoblèm. Sa vle di, se youn nan biznis m ta konseye nou fè. Paske sa k fè m toujou ensiste pou n fè biznis, antanke imigran, dèfwa travay la difisil, sitou nan epòk sa gen anpil pandemi. Sa vle di, si w ta bezwen al pase mizè, al fè kèk travay petèt ou pa ta swete fè, ou ka eseye fè pwòp afè pa w k ap rantab pou ou, ke w p ap gen okenn pwoblèm pou fè l pandan w lakay ou, w ap pote timoun yo ba ou, epi sitou si w gentan gen pitit pa w deja. Ta gen de twa timoun nan kay la, sa vle di moun nan p ap menm konnen si timoun nan se timoun pa w, timoun pa pa w, depi timoun nan, moun nan vini, li wè enstalasyon. Konprann? Sitou yo renmen lang etranjè. Si w ta di konsa ke se yon gadri bilingwe li ye, bon, y ap kouri vin ladan l. Sa vle di, minimòm yon paran ap peye pou yon timoun, pou chak timoun, se 2500 jiska 3000 peso. Sa vle di, se yon opòtinite li ye, nou ka pwofite de li. Se te yon ti konsèy pou tout moun ki antre lakay nou. A la prochèn!